ki mande jenero divizyonè yo, kòmandan deplakman yo, pou yo sipèvize konstriksyon de fòtifikasyon nan mòn ki pi wo yo. Li te bezwen mete pèp ayisyen an nan yon eta de tansyon patriyotik e gèryè, e Ayiti te pratikman trete degal a egal. Loin d'être le cas. E an mwen de 20 tan, Ayisyen yo mete an plas yon nouvèl lojik de defans. Nou pral wè poukisa se yon nouvèl lojik de defans. E kisa sistèm sa te ye? Yo te deside yo t ap boule plèn e vil kotyè yo, yo refoule popilasyon yo nan mitan peyi a, dans des zones de résistance, e yo verouye, yo fèmen, yo aks de penetrasyon ki mennen nan mitan peyi a. E Ayisyen yo konstwi plis d'une vingtaine de fortifications en montagne. Henri Christophe, ki te kòmandan lame alepòk, antreprann konstriksyon edifis sa a. Poukisa nou fèk sòti yon nouvèl lojik de defans? Paske, ban m tou regle bagay sa yon fwa, paske nan peryòd kolonyal, kolonizasyon fransèz la, te gen yon sistèm defansif. Pi fò nan nou sot Okap, pa vre? Non. Bon, pe enpòt. Men, nou wè ke gen de fòtifikasyon bò lanmè a. Nan sistèm kolonyal la, kòm di, m ap di yon fraz an fransè, la nature de l'objet à défendre est déterminante dans le choix du système défensif. Sa vle di, kolonizasyon fransèz la, nou konprann byen. Kolonizasyon fransèz la t ap defann pwodui a. Ò, sa k pase, se ke flibistye, nasyon ènmi, nasyon konkiran, ap atake antrepo yo ki gen pwodui a. Sa k pase? Kolonizasyon fransèz la te gen yon karakteristik byen patikilye. Yo eksplwate de plèn kotyè, fètil e aksesib. E yo pran pwodui a, yo mennen pwodui a nan de depo, nan de antrepo ki bò lanmè. E kote ki gen de antrepo enpòtan, yo konstwi yon vil. Ò, antrepo sa yo, jisteman, se yo ke nasyon konkirant yo, Anglè, lòt yo, flibistye ap atake pou pran pwodui a. Donk, se esans menm sistèm kolonyal la ke atak sa yo pral mete an danje. Paske Colbert te di, minis fransè, Jean-Baptiste Colbert. Li te di, la colonie existe par et pour la métropole. Paske sa koloni an te ye, se ke se yo fon koloni k ap pwodui yon danre spekilatif a lepòk, sik ki reprezante sa fè a te reprezante nan diznevyèm syèk, ki reprezante sa petwòl reprezante jodi a. Poukisa daprè ou Lèzetazini ap atake Iran? Petwòl, petwòl. Yo atake, yo fè mouvman yo fè a kont Maduro. Se pou petwòl la. Yo vòlè petwòl la. Se sa k ap regle. Paske se yon pwodui estratejik pou sivilizasyon endistriyèl modèn yo. Se menm bagay la alepòk. Men alepòk, lontan, nan peryòd, pa egzanp, sa n ap pale a, Espanyòl yo te eseye vin la a paske yo t ap chèche epis ke Arab yo kontwole, epi y ap chèche yon lòt wout pou y al pran epis la, ki vin fè yo tonbe sou la a. Donk, nan diznevyèm syèk la, sik la te reprezante yon bagay trè enpòtan an tèm de pwodui. Sous ekonomik mondyal. Donk, nèg yo mete yon dispozitif defansif nan litoral la pou pwoteje antrepo yo. Donk, se sistèm kolonizasyon, se sistèm defansif kolonyal. Donk, bè yo te gen de resif, pa egzanp, bè Okap la, gen de resif epi gen de cheno, de pas maritim ki mennen nan rad. E yo kontwole, yo mete de fòtifikasyon tou le lon, tout longè e cheno yo, se sa k fè w ap wè Fò Pikolè ki kontwole antre chenal la, ou pral wè Fò Sen Jozèf, nan pati, jiskaske rive, donk pou vewouye, pou kapab fèmen rantre a, pou anpeche yon navir enmi rantre pou al piye depo. Mentnan, Ayisyen yo menm, sa yo fè, yo fè yon dispozitif defansif nan montay. Paske. Paske yo ap pwoteje yon lòt bagay, y ap pwoteje lalibète. Mentnan, nou pral wè ki antesedan istorik ki pral fè ke Ayisyen yo fè chwa sa. Paske gen dè antesedan istorik. Fò n pa bliye ke zile sa a resevwa de vag de popilasyon amerendyèn avan vini, ou si w vle pre-ispanik, avan Espanyòl yo vin la. Te gen de popilasyon paleyolitik, te gen de popilasyon arkayik, se de aj, te gen de popilasyon mezolitik, te gen de popilasyon neyolitik. Mentnan, sa k pase? Se ke premye gwoup de popilasyon sa a, ann di paleyolitik, te soti nan zòn Beliz, Youkatan. Okontrè, yo konn rele yo de popilasyon pre-maya, avan sivilizasyon maya. Sa vle di, nou gen de aj de kilti, pou montre kòman nou pa serye nan peyi sa, nou gen de aj de kilti ki valab pou tout Amerik la. Wè, men, wè tras temwen materyèl, artefak de diferan peryòd sa yo. Nan lendiferans total. Donk, pou mwen menm, rete 10 an e m jenere ke avan, yon pakèt nan tras sa yo disparèt nan anachi nou, nan enkapasite de jesyon pwòp istwa nou, pwòp memwa nou antanke pèp. Men, m fèmen parantèz. Donk, popilasyon paleolitik la ki okipe kot la, se de chasè keyè. Yo pa te antre anndan teritwa. E popilasyon sa a pa kite anpil tras. Yo jwenn de, bon, nou pa p rete sou detay sa a paske nou pa gen anpil tan. Epi nou pral gen popilasyon sa a pral ogmante paske yo jwenn pwoteyin nan resous ki nan lanmè yo. E bezwen pwoteyin nan pral ogmante kantite popilasyon ki fè ke yo pral oblije chèche lòt sous pou divèsifye. Yo kòmanse rantre pa le byè de rezo idwografik yo, bon, rivyè yo, anndan teritwa. Pa bliye m te di w se te de chasè keyè. E yo fè lapèch, yo chase de ti zannimo ki te sou kot la, e yo keyi fwi, sesi, sela, se sa moun sa yo te manje. Mentnan, lè yo kòmanse rantre anndan, yo pral kòmanse an kontak avèk wòch nan rivyè yo. E se lè sa a, yo pral m ap pale la de 1000 an, 2000 an. E de sa m ap pale la. Anvan yo soti nan paleyolitik la pou yo rantre nan teritwa, m ap pale de 1000 an. Donk, popilasyon sa a pral mite an arkayik, yo kòmanse fasone de objè, de zouti an pyè, an wòch. E sa k fè ke yo rele yo arkayik. Gen anpil bagay yo pa konnen sou popilasyon sa a. Men yo panse ke se yon popilasyon ki vini nan mitasyon pratikman popilasyon paleyolitik. Mentnan pral gen yon de lòt vag de popilasyon mezolitik ki se de popilasyon chasè-keyè tou, men ki soti mentnan nan Amerik di Sid, nan basen de Lorenòk. Se zòn de difizyon popilasyon sa a. Pou de rezon, swa yon kataklis natirèl, swa yon sechrès, e yo soti nan basen de Lorenòk la, yo monte vè plato Giyàn e Venezyela, e la yo fè de poz 1000 an, 2000 an, yo kòmanse konnen lanmè, e yo kòmanse monte chèn Petit Zantiy yo, ti Antiy yo, yo rete Pòtoriko. Pòtoriko la, yo kòmanse devlope. Paske moun sa yo kòmanse konnen. Gon moman k rive, genyen nan yo ki kòmanse fè yon, yo kòmanse metrize manyòk anmè, ki pral fè, yo pral fè kasav. E la, yo kòmanse fè fasone de seramik, men brit. E yo te gen de chefri, men trè, paske lòt yo se te de nomad, yo pa t gen okenn òganizasyon politik. Tandis ke la, yo kòmanse gen de òganizasyon politik, yo gen de kasika senp. E Pòtoriko, yo kòmanse devlope de kasika konplèks. E lè yo pran, apre yon poz nan Pòtoriko, yo kontinye monte ak sa m rele, sa nou rele sikoum Karayib la. E Ayiti okipe pozisyon santral de arc sikoum Karayib la. Se yon asyèt espasyal ki tou pare pou resevwa fleuron de sa m rele fleuron de sivilizasyon tayino nan tout Karayib la. E yo rantre pa blòk de lès la, kote Repiblik Dominikèn nan, gen de koulwa. Paske gen de chèn montay ki soti depi nòdwès, pou rive, ki travèse tout zile a, rive Santo Domingo, gen de koulwa. Kounye a, nan koulwa, yo rantre nan koulwa yo. E se la yo kòmanse difize, yo kòmanse okipe de pozisyon. Gon zanmi ki ekri yon tèks ki rele Atabe Yuka Yekwe, 6000 ans d'aménagement du territoire amérindien. Sa vle di, yo te okipe de nich ekolojik, tankou basen vèsan, e kote ki gen yon rivyè, e yo òganize yo, yo kreye de vil, gen de vil mè. Tout kote ki gen yon rivyè, paske rivyè a, se li ki te mwayen de sikilasyon nan zile a. Pa t gen wout. Se otravè, se avèk rivyè, se nan rivyè, donk yon vil mè nan estyè, nan kote ki gen anbouche, ki gen de vil segondè, jiska antre anndan. Se òganizasyon sa yo pral fè. Mentnan, poukisa m di nou tout koze sa? Se ke popilasyon, kisa sa gen pou wè avèk sistèm defansif? Se la. M te oblije fè yon miz an kontèks o pwen de vi pou esplike popilasyon sa yo. Se ke lè popilasyon mezolitik yo kòmanse vini, popilasyon neyolitik yo kòmanse vini, sa yo fè, yo refoule popilasyon akayik la ki te la. Yo asimile yon pati nan yo, yo pral fè yo tounen de sèf nan kasika yo, e gon pati ki pa kite yo asimile, yo monte nan mòn. Se yo ki pral konstitiye, ki pral sa yo rele de manyèl. Se yon vye mo franse sèzyèm syèk, ki manyèl, ki vle di bastion de résistance. E se yo k pral kòmanse premye fè de bastion de résistance anndan teritwa. Yo pa asèpte ke popilasyon ki vini yo asimile yo. E se premye moun ki pral fè mawonaj la. Lè Espanyòl yo kòmanse vini an 1492, gen popilasyon kounye a Endyen ki te ki file, ki monte, kounye a la gen lòt popilasyon neyolitik ki al jwenn ansyèn popilasyon an lè deja pral kòmanse gen yon metisaj antre yo nan manyè de rezistans yo. E lè yo kòmanse vini, lè Espanyòl yo dekapite tout sivilizasyon amerendyèn yo, kounye a la, yo pral kòmanse vini avèk nou. Fè vit, paske nou konnen istwa sa deja, m pa pral antre nan detay, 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 sa nou pa janm fini. Yo vini avèk de Afriken. Premye Afriken ki soti nan zòn soudanèz, Peul, Toukoulè, Banbara, lè Mandeng, lè Wòlòf. E moun sa yo pral premye vini yo, yo genyen ki sove deja, k al rejwenn Amerendyen yo ki te deja nan manyèl yo, yo pral gen yon dezyèm metisaj kounye a ant popilasyon amerendyèn ki te deja la avèk popilasyon afrikèn yo ki kòmanse vini. E se la kilti de rezistans ayisyèn nan kòmanse. Mentnan, kèl è rapò? Se jisteman dirijan ayisyen yo enspire yo jisteman de manyèl yo de bastion de rezistans sa. Depi sa yon zanmi antwopològ ki mouri kounye a rele les siècles obscurs. Poukisa obscur? Paske listwa nòmativ, listwa ofisyèl la, istwa klas dominant lan ekri a, okilte tout pan, de pan antye de memwa nou antanke pèp. Kòman fè sa m ap di nou la, nou pa konnen nan liv, vwala. Kòman fè nou pa konnen? Kòman fè nou pa etidye lekòl? Paske klas dominant lan gon diskou dominan, yo okilte tout rezistans lan, paske rezistans sa a ke m ap pale de li a, se li dirijan ayisyen an 1804 yo te enspire de li pou anpeche, ki fè ke Ayiti pral tounen la sèl revolisyon d'esklav ki abouti nan kreyasyon nan Leta dan listwa de limanite. Pa gen okenn kote yon esklav soulve, li flanke mèt li deyò, li fòme li. Se sa y ap fè nou peye tou. Men nou menm tou, antanke yon pèp ki soti nan sa, nou pa ranmase karaktè nou. Nou pa ranmase karaktè nou antanke pèp, paske nou aksepte, paske sa k rive. M oblije di sa. Endepandans peyi Dayiti a pa t yon bagay ki te, kòman m ta ka di sa, inifye, tout moun pa t dakò sou li. Yon sèl bagay yo pa t dakò. Yo te kon, yo antann yo sou yon sèl bagay. Yo pa vle tounen esklav. Men yo pa antann sou yon pwojè. Yon pwojè de sosyete. Yon pwojè. Pa t gen pwojè. Aprèv, nou pa ta ka konsa jodi a. Aprè Lèzetazini, se premye peyi ki vin endepandan, se nou. Kòman fè nou nan eta sa? Paske premye dirijan sa yo, yon fwa yo chase kolon an, yo pran plas kolon an. Kolon nwa ranplase kolon blan. Se la kesyon an. Se menm sistèm defans, se menm sistèm, comment dirais-je, d'exploitation kolon ke yo aplike kont lòt Ayisyen. Paske au bout du compte, gon diskou dominan, yo okilte tout pati rezistans ke m sot ap pale de li a, pou yo menm, yo ekri yon istwa kote yo kontwole Leta o sèvis de yon gwoup dominan. E sa kesyon an, yo endijenize zouti mantal kolonizasyon.